Yes, yes, sa k ap fèt? Ou menm ki fenk tonbe sou paj sa, m ap di w byenvini. E ou menm ki abitye gade videyo m yo, m ap di w welcome back. E pran yon ti tan tou kout pou w abòne a paj la, pran yon ti tan tou kout pou w like videyo yo, kite yon kòmantè, di m sa w panse anba videyo, tankou videyo m pral fè la jodi a, di m sa w panse. Nan videyo jodi a, m gon kesyon pou nou, nou menm, jèn fanm, jèn gason k ap viv Ayiti e aletranje yo. Kisa nou deside fè? Paske sa pa ka rete konsa. Jan peyi a ap vanse la, jan m wè nèg sa yo Ayiti a ap vanse a peyi a, sa pa ka rete konsa. Ou pa ka gon peyi, pèp la ap soufri anba ensekirite, lapolis fèb, lapolis prèske pa ka fè anyen. Lapolis prèske pa ka konbat bandi yo. Men kite yon biznis yon gran nèg, yon biznis yon boujwa ta an danje, w ap wè jan menm leta sa a, l ap gentan kouri ranmase lapolis voye al bay kouvèti, ranmase lapolis voye al pwoteje biznis yon gran nèg. Pandansetan, li p ap bay pèp la pwoteksyon. Jèn fanm, jèn gason, sa pa ka rete konsa, fòk nou revòlte. Kilè n ap di ase se ase? Kilè n ap di enough is enough? Sa sitiyasyon an prale. Depi se gran nèg, depi enterè gran nèg menase, gouvènman an reponn lan tchout tchout. Tèk tègèdèk, mande padon pasi pala. Ou wè lapolis gentan rive pou al pwoteje enterè nèg ki gen kòb. E kiyès ki mete n nan sitiyasyon sa a? Anpil nan nèg ki gen kòb yo. Se nan menm lojik pwoteje enterè yo. Lanmou di, sa nou rele l'amour du gain. Nan achte zam bay timoun olye yo ankouraje yo pran wout lekòl. E jounen jodi a, timoun yo pa obeyi avè yo paske bandi an pa gen eta dam. A nenpòt ki moman l ka gaye wonn nan. Donk kounye a, ou wè se menm moun ki mete n nan sitiyasyon sa a, ou wè Leta chèche lapolis pou al fè kouvèti, kouvri pou yo, pou yon grenn cheve nan tèt yo pa rache. Alò nou menm, n ap pran konsyans pou nou fè yon bon konplo, yon konplo dans le sens positif pou n retire tèt nou nan sitiyasyon sa a. E si se sou mouche Leta n ap konte, afè k gade n. Okontrè, yo gèlè gen plan pou yo touye nou grenn pa grenn, malere ak malèrèz, gwo zòtèy, donk timoun nan mòn, donk pa gen chans, pa gen espwa. Yon sosyete kote jenn fi ak jenn gason ap dòmi anndan yon inivèsite akòz ensekirite pou yo kapab vin enjenyè, avoka, medsen, e sa pa di Leta anyen. Donk ou wè afè malere, malèrèz nan peyi Dayiti, Leta sa a, li pa gen pwovizyon pou nou. Se nou k pou leve pye n. Kilè n ap di ase? Kilè n ap di enough is enough? Paske sa pa ka ret konsa. Nou pa ka gen yon peyi pou n kite yon pakèt valpa, yon pakèt bourik ap dirije peyi a konsa. Nou gen yon peyi, lè se byen prive gran nèg ki an danje, O, Leta toujou prè pou yo mande padon. Leta toujou prè pou y al fè kouvèti pou gran nèg sa. Leta toujou prè pou l voye lapolis al bay biznis gran nèg sa sekirite. Men pandansetan, moun Matisan yo, moun Kafou yo, moun Kwadèboukè yo, moun nan tout peyi a ap soufri anba ensekirite. Anpil moun nan dyaspora yo pa ka retounen al Ayiti, al wè fanmi yo, al nan biznis yo, al fè sa yo gen pou yo fè. Paske pwoblèm ensekirite a, li mete peyi a atè nèt. Men nou menm nou rete la, nou pa di way, nou pa fè ba, nou pa fè panno, nou jis la n ap swiv. Kisa nou ap tann? Kisa nou ap tann pèp ayisyen pou nou revòlte? E pa nou menm sèlman ki Ayiti a non. Nou menm ki Ayiti e nou menm ki aletranje tou. Kisa nou ap tann pou nou revòlte? Paske nou pa kapab ankò. Sa pa ka kontinye konsa. Ou gen yon swadizan prezidan, premye minis sou pouvwa, se pa, li p ap defann anyen pou pèp la. Se pòch li l ap defann. Se pakèt boujwa parèy li yo oubyen se enterè boujwa yo l ap defann. Se enterè politisyen parèy li yo l ap defann. Li p ap defann enterè pèp la. Li p ap defann enterè peyi. L ap pran lòd nan men anbasad ameriken, l ap pran lòd nan men anbasad Kanada, l ap pran lòd nan men anbasad Lafrans pou li kontinye ap kraze peyi a, pou li kontinye ap mete peyi a ajenou. Pandansetan nou menm ki nan peyi a n ap soufri, nou ap soufri an silans, nou chita la nou pa vle fè anyen. Nou tout p ap ka kite peyi a pou n ale Sendomeng, nou tout p ap ka kite peyi a pou n ale Bahamas, pou nou vin Ozetazini, pou n ale Lafrans oubyen Kanada. Fòk gen yon bagay ki fèt. Sa pa ka rete konsa. Pase peyi a se pou nou l ye. Peyi a se pou nou l ye, li se pou mwen, li se pou ou, li se pou nou tout. Fòk nou goumen pou li, pou nou chanje sa. Sa pa ka rete konsa. Fòk nou leve kanpe. Fòk leve kanpe a fèt. E lè l ap fèt, fòk se nou ki pou fè l. Fòk se pa vye politisyen santi fò sa yo ki pral di nou men sa pou nou fè, men kilè pou n al pou n al pran lari. Non. E nou menm antanke yon pèp, si nou se pèp toujou, m pa konnen si nou se moun toujou, nou menm antanke yon pèp, antanke moun pou nou di enough is enough, nou leve kanpe, nou pran beton an, nou pran peyi nou, epi nou pran desten nou pou nou avanse avèk peyi nou paske peyi a pa ka kontinye konsa. Yon bèl peyi tankou Ayiti, pa gen peyi tankou Ayiti pou nou kite yon pakèt salòp sal ap drive peyi a nan labou konsa. Sa pa ka rete konsa.